Jezi kreye bourik. Li di w ou menm, w ap rele bourik. W ap travay di anpil nan gwo solèy cho. W ap obeyi a lèzòm, w ap manje zèb, ou p ap gen gran entèlijans, epi w ap viv 50 an sou latè. Bourik la reponn Jezi, li di, Senyè, Papa m nan, pou m bourik, pou m pa gen entèlijans, epi pou m viv tout 50 an sou tè a? Tanpri, fè m viv sèlman 20 tan, m ap satisfè. Ebyen, Jezi te aksepte a bourik la, li ba l sèlman 20 tan pou l viv sou latè. Jezi vin kreye chyen, li di ou menm w ap rele chyen, w ap gen pou manje rès zo ki tonbe sou tab mèt ou, w ap gen pou siveye lakou yo e ou dwe rete fidèl ansanm avèk mèt ou. M ap ba w 25 an pou w viv sou latè. Chen an reponn, li di Jezi, Papa m nan, pou m s on chyen epi pou m ap viv tout 25 an sou latè? Tanpri, Papa, ban m sèlman 10 an, m ap satisfè. Ebyen, Jezi di pa gen pwoblèm, m ba w 10 an pou w ka viv sou latè. Jezi vin kreye makak, li di ou menm ou rele makak, w ap gen pou sote de pyebwa an pyebwa, de branch an branch, epi w ap mache fè makak nan tout forè a. Jezi di l w ap gen pou viv 20 tan sou latè. Makak la reflechi, li di papa, pou m s on makak, pou m ap fè makak nan tout jeng lan, epi pou m viv 20 tan, tanpri papa, ou mèt ban m 10 an, m ap satisfè. Ebyen, Jezi reponn, li di pa gen pwoblèm, w ap gen pou viv 10 an sou latè. Finalman, Jezi kreye lòm. Li di w ou menm, w ap rele lòm. Ou se sèl èt ki rasyonèl sou fas tè a. W ap chaje entèlijans e w ap domine mond lan. W ap gen pou viv 20 tan sou latè. Lòm reponn. Lòm met de men l an tèt. Li di Jezi, O! Pou m lòm avèk tout entèlijans sa yo, pou m viv sèlman 20 tan sou latè? Tanpri, ban m 30 an ke bourik la pa t vle a, 15 an ke chen an te refize a, e 10 an ke makak la pa t bezwen an. Nan total, silvouplè Jezi Papa m nan, ban m 75 an pou m ka viv sou latè. Ebyen, Jezi di, pa gen pwoblèm lòm, w ap viv 75 an sou latè. Ebyen, depi lè a, lòm viv 20 tan tankou òm. Aprè sa l marye e fè 30 an nan vi l ap travay tankou bourik. L ap leve chay lou, l ap panse anpil, l ap strese, e pwoblèm li ap ogmante. Epi, lè pitit li yo fin gran, tout marye, tout fè wout yo, yo kite kay la nan men l, li vin viv 15 an nan vi l tankou yon chyen. Se li menm ki vin gadò kay la, k ap rezoud tout ti pwoblèm ki gen nan kay la, e li manje sa yo ofri l. Granmoun kòmanse antre sou lòm, ebyen l vin viv 10 an nan vi l tankou yon makak. Se sòti nan kay yon pitit al nan kay yon lòt pitit, pitit sa pa vle kenbe l, li voye l bay lòt pitit sa, pitit sa, se tankou yon makak k ap sote de branch an branch. Epi li la pou l fè makak pou ti pitit pitit li yo. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap afwonte nan moman an la, pa kite tristès, chagren, remò, rankin fè w bliye bay lanmou a moun ki bò kote w yo, a fanmi w ak zanmi w e moun ki chè pou ou. Paske, lanmò pase nenpòt lè. Ou pa konn kilè moun sa ap sòti l pap antre. Paske w pa janm konnen kilè w ap regrèt. Paske w pa t gentan di moun sa kijan l te chè pou ou. Ou pa konn kilè ke moun sa ap rete, li disparèt tankou yon kout zeklè. Valorize moun ke w renmen yo. Valorize moun ki bò kote w yo. Fè mwens diskisyon, mwens èn, mwens kè gwo, mwens gwo kè, paske gen yon moun lè w pèdi l, ou pral regrèt tout vi w, ou pa t gentan di l jan li menm li chè pou ou. Pataje videyo sa tout kote. Pa bliye w te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV.